Polis nasyonal la, lajounen kou lannwit, kontinye ap travay san kanpe nan lide pou konbat gran banditis la nan peyi a. Se pou sa, PNH pa sispann entansifye seri operasyon yo sou teritwa nasyonal la, patikilyèman nan depatman Latibonit. Nan sans sa, depi samdi 7 desanm 2024 la, Polis nasyonal la ak sipò Misyon soutyen ak sekirite a, MSS, reprann kontwòl komisarya nan Ti Rivyè Latibonit la, kote gang kriminèl yo te atake, piye e mete dife nan kèk pati nan batiman sa a. Fòs lòd yo ki te detèmine rive afwonte bandi yo epi etabli gwo dispozitif sekirite nan komisarya ak nan divès lòt zòn ki anviwonnen komisarya a. Pou kounya, aktivite yo kòmanse reprann nan komin Ti Rivyè. Sitwayen yo ap vake ak okipasyon yo, pandan ajan lòd yo kontinye ranfòse patwouy yo nan plizyè zòn, tankou Anwo Bouk, Anba Bouk, Bòfò, ri Lamatiniè, bò legliz Sen Jewòm ak alantou plas piblik komin sila a. Operasyon sa rive mennen tou gras ak sipò manm popilasyon sivil la ki pa kache kontantman yo pou travay PNH la reyalize ki pèmèt sitwayen yo kòmanse pran konfyans. Yon lòt bò, fòs lòd yo kontinye mennen seri entèvansyon ak operasyon yo nan zòn Palmis, toujou nan komin Ti Rivyè Latibonit la. Nan okazyon an, plizyè bandi mòtèlman blese nan echanj kout bal ak ajan lòd yo. Plizyè baz kriminèl nan Savyen ak zòn Dwen rive demantle. N ap fè remake, seri operasyon sa yo te dewoule an prezans direktè depatmantal Latibonit la, komisè divizyonè Caleb Exantus, ak responsab awondisman Sen Mak la, komisè prensipal Max Vital Altis. Polis nasyonal la, sou lidèchip kòmandan chèf la, Mesye Rameau Normil, plis ke detèmine pou demantle tout fwaye kriminèl yo ki panse yo kapab enpoze lwa yo nan peyi a. Pandan PNH la ap remèsye manm popilasyon an pou kolaborasyon san fay li nan lit kont gran banditis la ki montre maryaj polis popilasyon an se youn nan zouti solid k ap pèmèt lapè retounen nan peyi a.